Bonjour, bonsoir, dépendamment de l'heure ki kote nou gen pou nou swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nou pral prezante yon sijè sou edikasyon sivik. Sijè ke nou pral elabore a se karakteristik yon leta fèb. Sètadi, kisa ki karakterize yon leta ki fèb? Oubyen kisa ki pou ede w konprann yon leta ki fèb? Men jistavan, mwen vle remèsye tout fan ki pèmèt travay sa rete an vi. Tout fan ki kontribiye pa fason pa li. Kote ke nou abòne, nou fè de kòmantè, nou apresye travay la, nou fè m santi ke travay ke n ap fè a li gen valè. Paske se valè ki konn valè. Nou fè m genyen plis antouzyas. Nou fè m genyen plis ankourajman pou ke mwen avanse nan travay sa a. Ebyen, mwen vle remèsye nou tout d'une façon spéciale. Yon gwo mèsi, yon gwo mèsi ki pa gen pri. Ou menm ki gen chans pou tande mesaj sa a, ebyen, fè menm jan avèk fanatik sa yo. Kontinye abòne avèk nou. Kontinye fè de kòmantè. Kontinye pataje. Kontinye like. W ap ede nou grandi. W ap ede nou avanse. W ap fè kè nou kontan. Ebyen, kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye like. Sa pèmèt travay la ale pi devan. Leta fèb. Yon leta fèb, se yon leta ki p ap defann anyen. Ki p ap defann enterè popilasyon an, oubyen ki p ap defann enterè nasyon an. Se yon leta ki pa gen sa k rele eta de dwa. Li p ap fè anyen pou moun nan peyi a jwenn yon demen miyò. Li pa kapab òganize peyi a. Li pa kapab ni administre, ni dirije, ni fè anyen pou kenbe eskanp figi peyi a devan etranje. Okontrè, se yon leta ki la pou l lonje bòl li, ap tann epi ap mande. Yon leta ki fèb se yon leta kote ou wè ensekirite a ap triyonfe, ap blayi sou tout fòm. Moun ap kouri kite peyi a pa bann e pa pakèt pou koz ensekirite, pou koz lamizè, sa vle di pou kesyon grangou elatriye. Yon leta fèb kapab tou yon leta lèse grennen. Yon leta lèse grennen, dizon, se yon leta ki demisyone, yon leta mòlòlò, yon leta lèse grennen, yon leta lèse ale. Yon leta kò likid ki kapab pran tout fòm ki egziste. Kèlkeswa fòm resipyan ki vin devan l lan, li kapab pran fòm nan. Men se nan kesyon densekirite. Men se nan kesyon lakoripsyon. Yon leta manfouben ki p ap regle anyen pou peyi a. Se la ke nou pou nou ka ede w konprann kisa lè nou pale de leta lèse grennen. Yon leta lèse grennen toujou se yon leta ki la men ki pa la. Li la sou lafòm, li pa egziste. Li fèmen je li sou mizè pèp la. Okontrè, se sou mizè pèp la li ka fè fòtin li. Li se yon leta ki p ap kontwole gagòt k ap pase nan peyi a. Sa vle di, li benyen sou tout fòm nan koripsyon. Li se yon Leta piyajè, yon Leta kontrebandye, li se yon Leta blofè. Yon Leta kapab tou yon Leta fèb, li kapab tou yon Leta gwo ponyèt. Yon Leta gwo ponyèt, se yon Leta fèb ki pa respekte dwa moun, ki pa respekte konstitisyon ki se lalwa mè ak lalwa. Se yon Leta ki mete baboukèt nan bouch popilasyon an e mete baboukèt nan bouch katriyèm pouvwa ki se medya, ki se jounalis yo. Li simaye nan popilasyon an yon kolonn espyon, sa vle di moun ki la pou siveye, rapòte epi pote ale. Wi, sa se yon Leta gwo ponyèt. Yon Leta fèb. Se yon Leta ki bezwen palmantè japwouv. Yon Leta fèb. Se yon Leta ki bezwen espesyalis nan nonmen jij kowonpi, nan nonmen jij enkonpetan. Wi, se yon Leta ki fè eleksyon bidon, yon Leta ki meprize popilasyon an, k ap sèvi enterè yon ti klik moun ak etranje. Yon Leta gwo ponyèt, se yon Leta fèb, se yon Leta diktatè, kraze zo, k ap fè represyon sou tout popilasyon an. Se sa yo pou nou arive konprann, pou nou kapab egzakteman wè karakteristik yon Leta ki fèb. Kisa ki karakterize lòske nou di yon Leta ki fèb? Nan pwochen videyo a, nou gen pou nou wè avèk mwen ki karakteristik yon Leta fò. Kisa ki karakterize yon Leta fò oubyen kisa ki pral ede w konprann yon Leta ki fò?